Jodi a mwen vin avèk yon sit pou ou, pou ka kreye pwòp logo pa w sou entènèt la. Sit la gratis, ou kapab kreye logo pa w epi telechaje logo w byen rapid. M pral montre w kòman pou fè sa. Ok, pa bliye abòne epi pataje videyo a tout kote nèt. Sit la gratis, ou pa bezwen gen anpil nivo nan grafik, nan design pou kapab kreye yon logo. Ou konprann? Byen rapid, w ap ekri non logo la, non antrepriz ou oubyen non sa ou bezwen fè logo avè l la, w ap just ekri l, epi rapid l ap ba ou l, epi pou aranje ti ekriti w, mete ti afè w byen klasik, chanje ti koulè w, epi baton. Ann ale, pataje videyo a tout kote nèt. Tchaw tchaw, one love. Jodi a mwen vin prezante nou sit sa pou nou kapab kreye pwòp logo pa nou gratis e ou pa bezwen gen anpil nivo nan design, nan grafik pou kreye yon logo. Ou pa bezwen anpil twò konesans, ou konprann? Men m pral montre w kòman ou kapab kreye yon logo byen fasil. Ou tande? Byen fasil, byen rapid. Pa bliye abòne a chèn nan epi pataje l bay tout zanmi nou. Sou chanèl sa nou menm nou pale de aplikasyon telefòn yo. Aplikasyon ki gratis yo wi, aplikasyon ou ka fè lajan sou li, kòman pou debrouye w sou entènèt la sou aplikasyon yo. Pi devan nou pral fè videyo, eskize, videyo sou Facebook kòman pou metrize sa. Epi nou pral fè videyo, plis videyo sou Instagram, nou kòmanse ak TikTok la. Epi m vin avèk ti sit sa pou nou, kote nou kapab kreye pwòp logo nou, ou konprann, pou nou defann nou sou entènèt la. Pa bliye pataje l tout kote. Tchaw. Nou prale. La kounye a mwen sou sit la kounye a. Kounye a m pral kreye yon logo isit. Ok. M te kite ekri sa, bon, pou nou ka plis konprann, ban m ekri yon lòt bagay. Ki non m ta ekri la? Ban m ekri vanpi. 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 Vanpi a. Vanpi a 95. Ok. A wale. Byen fasil la, byen rapid. Li te ka ban m plizyè logo vanpi. Lang sa se lang telefòn mwen ye. Ou konprann pòtigè. Ou menm, ou konprann, l ap moute nan lang pa w la. M pa menm bezwen di nou sa. Ok. Tout sa yo se logo li gentan ban mwen sou vanpi. Ou konprann? Ok. M chwazi youn m renmen. Tout sa yo nèt se logo. Ou konprann? Se pa yon bagay ou bezwen twò fò pou gen anpil brenn pou fè yon logo sou li. Byen rapid, w ap ka save afè w byen rapid timoun. Ann ale. Tout sa yo se modèl nou ka pran. Pa bliye pataje videyo a, abòne a chanèl la. Epi nou gen anpil, anpil short sou chanèl la. Pase vizite yo, ankouraje m. Mwen se yon ti jèn k ap viv Brezil, se vrè non m se Banaby Flèvil. Yon ti jèn Lakwa, 15 kilomèt avèk Gonayiv, mwen nan komin Lestè. Mwen vin etidye maketin dijital Brezil. Ok, sou entènèt la gen plizyè ti sit, m debrouye m, m fè ti lajan m. E se yon plezi pou mwen tou pou m montre nou, pou nou defann nou. E nan jou k ap vini yo, m gen yon videyo m ap fè sou PayPal, kòman pou kreye yon kont PayPal. Aprè, m pral montre nou kòman pou nou fè lajan nou sou li. Tande, abòne a chanèl la timoun. Ok, pa bò isi timoun, tout sa m di nou, se logo nou ka pran. M pran sa mwen menm. Ok, wè li. Si m jan li a la, m renmen l, m ap pran l. Si m bezwen modifye kèk bagay ladan l, m ap kapab. Ou konprann? Si m vle vire sa, mete l yon lòt kote, chanje ekriti a, ou konprann? Chanje logo, ti logo yo mete anlè l la. M ap di logo imaj la, m ka fè tout, ou konprann? Bagay sa a se pou telechaje. Eskize m wi, lang telefòn mwen an pòtigè. Ok, la. Si m ap soti, la m ap jwenn lòt opsyon yo. Si m ap save li, ou konprann? Kòm sa, mwen menm te jis fè l pou m te montre nou, ou konprann? Apre sa, si m ap edite l, n ap wè tout bagay yo nèt sou li. Konprann? Mwen menm, m ka save li la, m ka chanje ekriti a, tout bagay nèt ladan. Mwen m te jis vin avè l, te vin prezante nou pou nou ka defann nou, fè ti logo nou. Tande? Tchaw tchaw, a byento, pa bliye pataje videyo a. M ap vin ak plis bèl titoryèl pou nou. Tande? Mèsi anpil. Menm si etid mwen pa ban m twò anpil tan, men m ap toujou kreye chak samdi a, men m ap kreye yon ti tan pou m vin avèk videyo pou nou. Mèsi tout moun ki t ap gade m. Tchaw tchaw, a byento. One love.